Hello mes amours, kijan nou ye? Byenvini ankò sou chanèl Dalou Love la. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se reyaksyon mwen sou kèk ansyen foto mwen. Ok mes amours? Avan menm ke mwen kòmanse, kite m remèsye nou chak grenn abòne mwen yo, ok? Mèsi avèk ansyen abòne mwen yo e mèsi avèk nouvo abòne mwen yo. Guys, nou vle di anpil pou mwen, mwen remèsye nou anpil, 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 anpil. Paske san nou, mwen pa kapab kontinye travay ke m ap fè la. Tanpri, m ap mande w pou kapab toujou pataje videyo mwen yo, like, kòmante, ok? Se sa ki pral fè mwen kontinye, ok mes amours? San pèdi tan, m ap antre, ok, nan foto mwen. Ok, premye foto m ap pran, mes amours, m pral montre nou, pa sezi non. Ok. Èske nou ka wè foto sa byen? Sa se foto. Èske sa se foto mwen menm. Byen gade mes amours. La, mwen pa sonje ki laj mwen te genyen, ok? Mwen pa sonje ki laj mwen te genyen. Men, ou kapab wè se yon timoun avèk yon ti vizaj trè senp, ok? Ah, epi tou, mwen te mete yon bèl talon. Ok, kòmante, di m sa nou panse de foto sa. Èske nou wè m te sanble avèk yon zokiki ou di mwens ke sa, di m si nou renmen foto sa oubyen si nou pa renmen li, ok? Mwen menm, mwen renmen li, ok? Dezyèm foto m ap montre nou, se foto sa. Focus. Ka gade kòman mwen te fè ti pye mwen kwochi. Foto nwa e blan, ti solèy la vrèman bèl. Kapab wè. Èske nou byen wè, guys? Ok. Aprè nou fin gade tout foto mwen yo, kòmante, di m kiyès nan yo nou plis renmen, ok? Kiyès nan yo mwen te pi lèd, kiyès nan yo mwen te pi bèl, ok? Se pou nou kòmante pou mwen. Aprè sa, m ap pase nan twazyèm foto. Gen foto mwen gen moun nan yo, m ap senpleman bouche moun yo paske se tèt mwen sèlman m ap montre, ok mes amours? Sa se foto mwen. Sa se yon foto ki kapab wè la, sa se yon foto ki devlope nan telefòn, ok? Se pa vrèman yon bèl foto. Nou kapab wè la, ok? Di m kisa nou panse, èske nou renmen li, epi gen yon ti piti anba tou. Sa. Ok. Ok, mes amours. Mwen pa t ap montre nou moun ki nan foto a, se senpleman tèt mwen m ap montre nou, mes amours. Ok, sa se twazyèm, m pral montre nou katriyèm foto. La se mwen ansanm avèk yon zanmi mwen ki te fè foto sa, men mwen pa montre nou lòt moun, se mwen menm m ap montre nou. Di m kisa nou panse de foto sa. Sa se mwen menm, guys. Se nou byen wè. M swete nou byen wè li, ok. Di m kisa nou panse de foto a. Mwen menm, se timoun legliz mwen ye, guys. Mwen te toujou trè senp, pa makiye, bagay konsa. Ok. Sa ki fè nou ka wè konsa. Ha, èske m ka montre foto sa? Èske m ka montre li? Èske foto sa? Ok, m ap montre nou, mes amours. M p ap montre nou moun nan ki akote. Ok? Men mwen ankò, guys, kòm te foto. Di m pòz sa, guys. Èske nou wè pòz la bèl? Gade, focus. Èske nou wè foto sa? Di m byen. Gade kòman m kanpe. Ah. Ok. Nou wè li byen, guys? Sa se foto a. Sa te sanble avèk yon ti, m pa konnen menm. M pa kontwole, mwen wè konbyen? 4, 5. M pral pase nan sizyèm foto. Sa se mwen menm, yon ti foto mwen fè kouche. Focus. Èske. Epi nou kapab wè la. Mwen fè foto sa kouche, youn kanpe pou mete men m nan kè mwen konsa, pa konnen. Kote m te soti avèk pòz la, ok. Se kameramann nan ki te ban mwen li, ou pa janm konnen, ok. Epi m leve de ti pye m anlè, trè bèl. Gade ti vizaj mwen nan foto nwa e blan, guys. Di m sa nou panse, èske nou renmen foto, kòman? Èske nou wè vizaj la chanje ou di mwens vizaj la toujou menm jan? Èske nou byen wè? Sa se li, ok, m ap pase nan setyèm foto. Ok, la se foto mwen menm ansanm avèk ti pitit mwen. La m t al fè foto ansanm avè l. Nou kapab wè li. Kounye a, li fin demwazèl. Sa se ti nyès mwen, ok. Èske nou byen wè foto a? Di m kisa nou panse. Anlè jiska anba. Sandal la genlè pa te twò fin bon pou mwen la. Ok. M swete nou byen wè foto a mezanmi. Kòmante. Di m kiyès nan foto yo m te pi sanble ansanm avèk timoun, tankou pi lèd ou di mwens pi bèl. Ok, sa yo se ansyen foto m ap montre nou. Ok, mezanmi, lè m te timoun, ok? Talè. Ok, mezanmi, sa se yon lòt foto ankò. M pa sonje nan konbyen m rive, ok? Nou kapab wè foto sa. Èske nou byen wè l? Limyè a fè nou pa ka byen wè l byen. Sa se mwen ansanm avèk de ti. Ok guys, m ap montre nou foto sa. Kòmante, di m kisa nou panse de foto sa. Gade ti bouch mwen. Gade, ok. Apre sa, m ap montre nou foto sa, mwen kouche ladan. Kapab wè. Mwen kouche nan foto sa, di m sa nou panse de foto sa. Èske nou wè la, Dalou te kòmanse limena. Limena ou di mwen, èske nou renmen foto sa, di m, ok? Mwen vrèman renmen li, ok? M pa konnen ki laj mwen te gen lè sa. Si se 17 an, m pa sonje, ok? Apre sa, foto m ap montre nou ankò. Sa se foto mwen. Sa se yon foto ki travay li ye, ok? Ke nou wè l byen. Sa se foto a, mezanmi. Epi, mwen gen yon lòt foto ankò. Foto sa se de l te ye, men li koupe, mwen pa wè lòt la, ok? Men yon foto, di m sa nou panse de foto sa. Èske nou wè m bèl ladan? Nou wè li? Di m kisa nou panse de foto sa. Ok. M ap montre nou yon pwochèn foto. M ap montre nou sèl mwen. Ok. Men foto sa, di m kisa nou panse de foto sa, mes amours, ok? Èske l fikse pou nou byen wè? Ok. Sa se foto nan telefòn mwen konn fè, epi devlope yo. M ap montre nou yon lòt foto ankò. Foto sa, sa se lè m te lekòl Ayiti. Èske nou byen wè foto sa? Limyè a. Èske nou pa wè? Pa wè nou pa wè foto sa byen non. Li twò piti, m pa ka wè l. Ok, nou wè li? Sa se foto a avèk inifòm mwen. Ok mes amours, m ap montre nou lòt foto ankò. Dezole si nou wè videyo a konsa, ok? Paske a chak fwa mwen kòmanse videyo a, li kanpe, ok? Li kanpe akoz telefòn mwen pa gen ase espas, se videyo m te gentan gen la m sot efase, epi pou mwen kapab gen, pou mwen kapab mete, pou mwen kapab fè espas, pou mwen kapab kontinye videyo a, pou mwen fin montre nou foto yo. Ok, foto sa mwen t ap montre nou. Li pa te vrèman byen fikse. Ok, mwen kite l. Se yon foto an inifòm li te ye. Èske mwen te montre nou foto sa? Sa se foto mwen ankò guys, la m te ale nan maryaj. Èske nou wè mwen te vrèman bèl, epi se mwen te mete pèmanant pou premye fwa. Nou kapab wè la. Èske nou kapab wè? Sa se mwen. Cheve m te vrèman bèl. Mwen mete pèmanant la yon sèl fwa, m pa mete l ankò guys, ok. Dènye foto m ap montre nou, se foto sa, guys. Di m sa nou panse de foto sa. Sa se pou anivèsè mwen te fè foto sa. M pa sonje ki laj non, se 17, 18 an. M pa sonje. Men ni, di m sa nou panse, èske nou renmen foto sa? Se youn ki dènye foto, ok? Admire li trè byen. Epi kite yon kòmantè pou mwen, di m kiyès nan foto yo nou pi renmen. Ok, pou mwen, m renmen tout. Paske se pou mwen yo, guys, se tèt mwen, ok? Se la m ap mete fen nan ti videyo a, mes amours. Si nou te renmen videyo a, nou te renmen wè ansyen foto Dalou, ok, pa bliye like videyo a, epi pataje l pou mwen, guys, ok, silvouplè, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, pou kapab ede chanèl la grandi, silvouplè, epi kite yon kòmantè pou mwen, ok? Mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye! Bizou, m pa bliye di nou anivèsè m se nan mwa sa. Ok, 8 out se anivèsè m, mes amours, deja. M ap tann kado yo nou nan men nou e tout swè yo, ok, mes amours? M ap wè tout sa m ap gen pou m fè pou anivèsè mwen, ok? Mwen renmen nou anpil, se la m ap mete fen nan videyo a. Bye, bizou!